que vainqueurs. Telle est notre devise, que vainqueurs, bien que persécutés. À la victoire, à la foi fut acquise par le Sauveur qui nous a rachetés. Oui, qu'à la victoire, à la foi fut acquise par le Sauveur qui nous a rachetés. Suivons le Christ jusque sur le calvaire, ayant toujours sa mort devant les yeux. Si nous souffrons avec lui sur la terre, nous régnerons avec lui dans les cieux. Si nous souffrons, si nous souffrons avec lui sur la terre, nous régnerons avec lui dans les. Legliz la, ann di sa ansanm. Si nous souffrons avec lui sur la terre, nous régnerons avec lui dans les cieux. Si nous souffrons avec lui sur la terre, nous régnerons avec lui dans les cieux. Legliz, Bondye beni w. Bondye pran swen w. Bondye anrichi w. Nan lè sa nou di mèsi Bondye pou gras li. Mèsi pou amou l, mèsi pou fidelite l, pou sa l fè nan lavi nou. Lefètke depi maten nou te nan diferan pakou, nou t ap monte desann, Bondye te pwoteje lavi nou jis nan lè sa pou nou te ka ba l glwa, onè, lwanj, menm sèl ki merite. E nou p ap kapab pa kontanple grandè Bondye nou sa. Apremidi a, m santi m kontan, m rejwi lefètke legliz pa bò isit, komite legliz pa bò isit, yo te fè pa de legliz Chrétien de la Nouvelle Vie ki rann jodi a ki nou kapab prezan nan lè sa. E non pa m se frè w dans le Seigneur, frè Joseph Dieumertre. Nou se yon mesye marye e nou akonpaye avèk madanm mwen. M ap mande l ka fè yon ti kanpe, legliz la va fè konesans avèk li. E nou gen yon staff ki deplase ansanm avèk nou. E n ap mande yo kapab fè yon ti kanpe ankò. Legliz pa bò isit kapab kontan fè konesans avèk yo tout pou la glwa de Dye. E nan kisa nou ye aswè a? Ok, legliz la nan revèy. M kwè ke depi nan jou k pase yo, legliz pa bò isit nou gen yon tèm ke n ap debat. E m ta renmen kèk manm nan legliz la di m ki kote nou jwenn tèm nan e kisa l di pou la glwa de Dye. AG. Ok, kisa l di? Amen. E nou swete w ouvri Bib ou ansanm avèk mwen pou n ap fè yon kout lekti pou respè ke nou gen pawòl pou lapawòl la, nou kapab fè yon ti kanpe tou kout pou la glwa de Dye. Aje chapitre premye, n ap li vèsè premye jiska vèsè 4. La parole pour Dieu au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. La seconde année du roi Darius, le premier jour du sixième mois, la parole de l'Éternel fut adressée par Aggée le prophète à Zorobabel, fils de Shealtiel, gouverneur de Juda, et de Josué, fils de Jotsadak, souverain sacrificateur, en ces mots. Ainsi parle l'Éternel des armées, ce peuple dit, le temps n'est pas venu, le temps de rebâtir la maison de l'Éternel. C'est pourquoi la parole de l'Éternel fut adressée par Aggée le prophète en ces mots. Est-ce entre le temps pour que vous habitez vos demeures lambrissées? Quand cette maison est détruite, parole du Seigneur. Mèsi, nou kab chita. Enfiniman Pè Selès, nou di w mèsi nan lè sa. E kote nan lè sa ke ou pral itilize sèvitè w la ki pral pale avèk pèp ou a. E menm jan Pè Sen ou te pran le ka de pwofèt Jeremi, lòske ou te rele Jeremi, ou te di l al pale pou ou. Jeremi te di ke se timoun ke li pa konn kisa ke l pral di. Ebyen se konsa mwen te di Jeremi, ou pa bezwen pè, m ap la ansanm avèk ou. Tout sa ki va mete nan bouch ou, se menm ke ou va di. Ebyen sèvitè w la nan lè sa ki pran dispozisyon ki pral pale, Pè Dye. Pa kite m pale selon de konesans ke m genyen, men se ou menm ki va mete pawòl nan bouch mwen, afin ke Senyè Dye, chak moun k ap tande, yo va jwenn yon grenn pawòl k ap edifye nanm yo, o non de Jezi. Depi kèlke tan, nou gen yon tèm ke n ap debat bò isi a, ki se, Nous allons collaborer dans le temple du Seigneur. Nou jwenn yon vèsè ki akonpanye, ki se Aje chapit premye, vèsè 4. Kote nou jwenn lekti nou aswè a? Otè liv sa menm se le pwofèt Aje. E dan Lansyen Testaman nou jwenn de kategori de pwofèt, nou jwenn lè gran pwofèt e lè peti pwofèt. E Aje se yonn ki fè pati lè 12 peti pwofèt ke nou jwenn dan Lansyen Testaman. E diferans ki egziste ant ansyen, gran pwofèt e peti pwofèt yo, se le fè ke pwofèt Aje li pa t genyen kapasite pou l te ekri menm jan le pwofèt Ezayi. Men la mesaj Bondye bay pwofèt Aje sou tèm la ki trè fò. E chak fwa ke mwen aswa m ap li liv pwofèt Aje a, m toujou pran san m avèk anpil atansyon paske Bondye tèlman renmen pèp Izrayèl a sèt epòk e nan fason ke yo t ap viv, paske moun Bondye renmen se li menm ke l korije e se li menm ke l pini. Liv sa a te ekri dan lane 520 avan Jezi Kris. E tèm liv Aje a menm, ki se Le peuple de Jérusalem ignorait le besoin de reconstruire le temple du Seigneur. A se tèm liv Aje a, Le peuple Israël ignorait de reconstruire le temple du Seigneur. Ebyen, Bondye tèlman renmen limanite, li tèlman renmen nou menm antanke lòm, e lòske nou jwenn le pèp Izrayèl se yon pèp eli, se yon pèp Bondye gen anpil konpasyon pou yo, men pèp la rive yon moman y ap viv, y ap fè yon pakèt bagay pou yo, yo santi yo konfòtab devan je Bondye, e poutan y ap viv nan inyorans, y ap fè de bagay ki pa dwat devan Bondye. E se konsaman, pèp Izrayèl a sèt epòk, yo pran plezi nan travay. Y ap plante jaden ble, y ap plante jaden rezen, y ap plante gwo jaden pou yo menm. Yo konprann jaden yo pral pwospere. Men je Bondye an swa sou pèp la nan moman sa. Men nan dezyèm ane wa Dariyis, epi Bondye pral pale ansanm avèk le pwofèt Aje, pou pwofèt Aje al ansenye pèp la, pou l moutre yo nan direksyon ke yo pran, gen de bagay ke yo poko janm fè. E nan vèsè 4 la, se yon vèsè ke tèlman make lespri nou antanke kretyen. Pwofèt la di pèp la, Èske nou pa wont? Kòman nou fè pa wont pou n ap dòmi nan bèl kay nou byen alèz? Egzakteman. Epi pou kay Senyè a an krazan. Pou kay Senyè a pa ka gen bon pòt. Pou kay Senyè a pa ka gen seramik. Pou kay Senyè a pa, lè lapli, se dlo k ap mouye moun. Pou kay Senyè a, lè solèy, epi lè fini se. Epoutan nou menm nou gen bèl kay, bèl chato, sofa, konbyen kòb, epi kay Senyè a menm chèz ki pa genyen. E lòske Bondye voye pwofèt Aje pou l bay mesaj sa avèk pèp la, e paske fò nou bliye byen, sonje byen, pèp Izrayèl se yon pèp tèt di ke yo ye depi lontan. Bondye toujou voye an plizyè pwofèt pale ansanm avèk yo, men se yon pèp ki rebèl. E se menm jan nou jwenn jodi a, nou jwenn kretyen legliz rebèl. E se menm jan Bondye te itilize pwofèt Aje pou l pale avèk pèp la, enben se aswè a Bondye itilize sèvitè l pou l vin pale ansanm avèk pèp legliz pa bò isit. Nou pa konnen konbyen moun k ap tande mesaj sa k ap fè kòmsi yo pa tande. Men, nou rive nan dènye tan, kretyen k ap chache prezans Bondye, nou gen yon sali a sove. Predikatè yo, evanjelis yo, pastè yo pale, paske se bouch Bondye. Pwofèt Aje pale ansanm avèk pèp la. Li di, kijan nou fè pa wont? Nou dòmi, n ap rete nan bèl kay ki byen konfòtab, epi mezon Senyè a an krazan. E si m ta poze yon kesyon jeneral avèk legliz pa bò isit nan moman sa a, gen nan nou èske nou pa wont, n ap byen dòmi epoutan me ki eta kay Senyè a ke l ye? Si n ta poze yon kesyon jeneral ankò, èske nou wè mezon Senyè a, èske li konfòtab? Èske li konfòtab selon nou menm? Gen nan nou menm la, lakay kote nou rete, nou jwenn, nou gen èkondisyone, bèl seramik, sofa, men e mezon Senyè a? Egzakteman. Dlo cho, dlo frèt. Men kay Senyè a, ki eta kay Senyè a ye? Enben, se konsa men pafwa, nou konn ap travay. Pèp Izrayèl konprann l ap travay, y ap redi. Epi jaden yo pa janm ka bay rekòt yo sipoze bay la. Pafwa lè yo plante jaden ble a, li pa ka pwodui, li pa ka grandi, cheni pike yo, vèmin pran yo, krikèt manje yo. E paske yo pa kontribye nan travay Senyè a. Ebyen se konsa w ap wè gen anpil nan nou menm ki kretyen ki chita la k ap tande m la, nou konn ap travay gen 5 an, 10 an n ap travay nan Repiblik Dominikèn, nou pa ka achte yon poul Ayiti. Lè nou gen 10 an, 15 an n ap travay nou pa ka achte yon poul Ayiti, e w ap wè yon moun ki vin gen 2 zan, li gentan fè pwojè l al Brezil, l al Chili, l al Biden, e nou menm ki gen 50 an ap travay nan Repiblik Dominikèn, menm la. Lagonav ke nou pa ka rive ki pi pre. Lagonav se yon peyi etranje, yo pa ye fok ou pran lanmè. Ou pa ka rive Latòti. Pou ki rezon ki fè ke m gen 50 an m ap travay nan Repiblik Dominikèn, m pa ka pwospere? M pa ka grandi, tout sa m fè se nan tou ke m ap tonbe, m pa janm ka wè kisa travay mwen rapòte m. E paske ou gon kè di, ou gon kè ki wòch. Bondye p ap beni w. E Bondye an swa dan le Sòm 139, Apati di vèsè 4, Bondye tèlman gran, li di pawòl la poko menm sou bouch ou, Letènèl gentan konnen kisa ke ou pral di. E nan vèsè 15, 16 yo, li di konsa, pa gen kote ke ou ta ye pou m pa wè ou. Ou te mèt al kache nan fon lanmè, Letènèl gen kontwòl ou. Anpil pafwa n ap travay, n ap redi nan konstriksyon, n ap fè komès se vre, èske komès la ka beni? E gon bagay ki genyen sèjousi k ap kraze legliz yo, m pa konn si manm legliz pa bò isit la konsa, depi se kotizasyon pou lajan, tout kretyen gen tèt fè mal. Depi se dosye lajan k ap regle, ou te mèt moun nan te gwo predikatè, ou te mèt moun nan te gwo bishop, moun nan te mèt te gwo mizisyen, te mèt te gwo dam misyonè, depi se dosye lajan li kòmanse rale kò l kon kribich. E pa sa Bondye ap tann nan men w frè e sè. Se pa sa Bondye ap tann. Anpil pafwa nou mare benediksyon nou, se nan twòp kòkòdò, nan twòp peng. Kretyen pa renmen sa k rele pa gen lacharite bò kote yo ankò. Ou ka fè yon ane w ap travay, ou ka de wè ou wè legliz la nesesite yon twa kat kara seramik epi w vini w di pastè men kòb sa m bay li pou legliz la achte 4 kara seramik mete la pou legliz la. Ou wè lè w fè sa, ou pa pi mal pase sa. Bondye wè jès sa ke w fè a, Bondye wè aksyon sa ke w fè, men pa fè l an ipokrizi, pa fè l pou yo wè lè fini pou di konsa wi wè w ka fè l, men se fè l avèk tout kè w pou sa Bondye fè pou ou, pou kote w sòti, pou kote Bondye etire w, ou sipoze fè l avèk yon kè de byen, avèk yon lespri byen dispoze. Gen anpil pafwa nou bay. Kòman nou bay? E se si gen anpil moun k ap bay, yo pa bay nan kondisyon pou Bondye beni yo. Jodi a, ou jwenn yon bagay k ap pase anndan legliz, moun nan bay, se fanatik li bay. Ale di si toutfwa li wè se entèl ap fè komès, li ba, sa pa rele aksyon Bondye ap pran pa ladann, sa rele echanj. Se entèl ap fè komès, li gen posiblite ou ba l demen l ap ba ou, l ap ba ou tou. Ou sipoze bay kote ou wè ki gen nesesite. Ou sipoze bay kote ou wè ki gen bezwen. Lòske tanp Senyè a ap mal mache, tanp Senyè a gen bagay ki sipoze fèt ki pa sipoze fèt, anben ou rele kò komite legliz la, ou di men sa ke m genyen, bay. M bay li avèk tout kè m. Legliz rive yon moman, se pa prèch ke yo pa tande, se pa pawòl ke yo pa tande, men lespri pa renmen bay la, li abite nan anpil nan nou. M pa konnen si te gen nan nou menm la ki te gon kè wòch, kè di, aswè a, Bondye mande w ke w chanje kondisyon yo. Bondye mande w pou chanje kondisyon nan lè sa. Pa travay pou travay. Pa fè komès pou fè komès, men konnen ke ou dwe Bondye. E nan mwen ki chita la, pou valè atak, pou valè presyon, pou valè bagay Bondye fè nan, sa te deja fè nan lavi nou pou etire nou nan prezans Bondye, lòske ou kontribye nan tanp Senyè a, ou pa ka jwenn benediksyon. Anpil pafwa nou mare benediksyon nou, se paske nou pa konprann grandè Bondye, kisa Bondye ka fè. E se menm jan Bondye ap pale ansanm avèk le pwofèt Aje. Mèsi sèvitè. Lòske Bondye ap pale avèk pwofèt Aje, li di kòman nou fè pa wont dòmi nan bèl kay epi mezon Senyè a ap mal mache. Ebyen aswè a legliz de Dye Inyon an Kris, èske nou pa wont dòmi nan bèl mezon pou nou wè kòman eta Senyè a ap mache? Èske poto kolonn sa w kap gade m nan la yo pa ta sipoze pa nyete? Èske pa gen yon frè yon sè ki wè nesesite si poto kolonn sa pa nyete yo pentire kan yo fèt lap soti pi bèl toujou? Èske pa gen yon sè ki wè nesesite legliz la 4 è di maten, 5 è di maten ou posedon wal fè komès achte kèk bèl rido menm ke ou kòmanse avèk de kote bò legliz la Bondye ap beni w pou sa. E pa pastè Gary ki sipoze di konsa legliz la bezwen e dekore. E pa komite legliz la ki sipoze tout jounen ap pale ap flate manm legliz pou yo wè nesesite pèp la. Men nou menm answa pou sa Bondye fè nan lavi nou. E sa fè wap wè gen moun ki fè vi rès tan yo vire tounen sou kabann lopital. Y ap soufri avèk yon maladi. Y ap soufri avèk yon doulè. Bondye fè w al bay sa w pa t vle pote nan tanp li an, w al bay li lopital. Sa ke w pa t vle pote bay Bondye pou tanp Bondye a konstwi a, Bondye fè w al bay li kay bòkò. Bondye fè w al bay li lè w konnen pa yon aksidan. Y ap ba w 40 mil, 50 mil, liv 100 agoch, liv 100, vire tounen liv 100, liv 100. W ap jwenn kòb pou achte liv 100. Men konbyen fwa lè w wè travay Bondye ap mal mache, ou pote men. Fòt nan travay Senyè a. Konbyen fwa nou wè nesesite legliz la, si se pa pastè ki tounen yon ti bebe ap kriye tankou lèt pou l di mezanmi legliz la nesesite tèl bagay, èske nou menm answa nou toujou wè nesesite legliz la pou nou di pastè m pa nan men sa nan fwi travay mwen ke m pote m fè legliz la kado? Benediksyon an li la ansanm avèk nou, men se nou menm answa ki mare benediksyon nou ki fè ke nou pa ka jwenn benediksyon. Byen ke nou di kay Senyè a se tanp kote ke nou rete. E n ap fè yon ti kou ansanm avèk mwen, m ap mande yon moun pou kapab fè yon ti li pou mwen tou piti, tou vit vit, nan 1 Korentyen chapitre 6, vèsè 19, 20. 1 Korentyen chapitre 6, vèsè 19 e vèsè 20. De vèsè sèlman. 1 Korentyen chapitre 6, le vèsè 19, 20. Nou plis gen mesye asanble a ki li pou yo tande kisa lapawòl de Dye ap ansenye ansanm avèk nou aswè a. Poko gen moun ki jwenn li? 1 Korentyen chapitre 6, vèsè 19 e vèsè 20. M ap li nan non Senyè a. Amèn. Se konnen nou pa konnen kò nou se tanp Sentespri k ap viv nan kè nou. Egzakteman. Mèsi Senyè. Sentespri Bondye te ban nou an. Nou pa mèt tèt nou ankò. Bondye achte nou kach, li peye chè pou sa. Se poutèt sa, sèvi ak kò nou yon jan pou fè louwanj Bondye pawòl Senyè. Ok, amèn, mèsi Senyè. Nan vèsyon pa m nan, li di, Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Labib ap pale, k ap ansenye nou, apot Pòl ap pale avèk pèp Korent lan, li di, kò w se tanp kote Sentespri Bondye abite. Konbyen nan nou menm la ki kite kò nou sal? Konbyen nan nou menm la ki pa konnen pou n achte savon, pou n achte pat, pou n achte deodoran, bèl pafen, bèl mayo, bèl chemiz? Lè n ap vin legliz nou vini nenpòt ki fason. Non, pa gen nan nou menm k ap fè sa la. Enben, se menm jan kò w Li nesesite pou pwòpte l, kò w nesesite pou achte yon pafen ki santi bon, lè w ap vin legliz la, ou pa ka vin, enben se menm jan tou, legliz la ki se kò, tanp kote Jezi Kris ap vin chache nou an, nou sipoze pran swen l, nou sipoze prepare l. Nou sipoze pran swen tanp lan. Paske Jezi Kris ale, li di l ap tounen vin chache legliz nan Jan chapitre 14. Lòske li retounen vin chache, li sipoze jwenn legliz la nan kondisyon, nan eta ki nòmal, nan eta ki favorab pou l anlve ansanm avèk li. Men pou l vin jwenn legliz la pou l anlve ansanm avèk li, paske se la l ap vin chache nou, se epouz, legliz se epouz Jezi Kris. Nou pa ka viv nenpòt ki fason. Nou pa ka fè nenpòt ki bagay. Fòk ke legliz la nan kondisyon ki nòmal pou ke Jezikri vin chache nou, pou nou tout nou anlve avèk li anwo nan syèl la. E si legliz la pa nan kondisyon ki nòmal, lè Bondye vin chache legliz, legliz la p ap ka ale. Èske legliz pa bò isit ta renmen rete? Lòske Jezikri ta vin chèche yo? Non. Pa gen moun ki ta renmen rete. Men pou nou pa renmen rete, kisa nou sipoze ranpli kondisyon yo pou nou kapab avanse vè lavan? Si legliz la se tanp, tanp lan, kote Jezi Kris ap vin chèche nou, enben poukisa nou pa ka analize, nou pa ka wè nesesite legliz la genyen pou nou kapab met tèt nou ansanm an kolaborasyon pou nou kapab chanje strikti legliz la. E lòske nou gen yon pwoblèm, kiyès y ap rele? Pastè Gary. Imigrasyon agoch adwat, lè yo pran yon manm legliz la, Pastè Gary. Li menm kòm bèje legliz la, li la, li gen yon manda sou lavi tout chaken de nou ki la. Anpil pafwa pastè yo konn ap travay ansanm avèk legliz, men anpil pafwa gen anpil botche, anpil imilyasyon, anpil desepsyon. Li menm kòm bèje legliz la, li pran, li pa ka kouri, li pa ka ale, paske Bondye plase l la. Anpil pafwa nou konn touche 25 mil, 15 mil, konbyen nan nou ki wè nesesite pastè a, li mete sou yon bèl soulye pou n achte pote ba li? Pa gen sa nan levanjil la. Tandiske lidè prensipal nou, lè yo rele nou pwoblèm imigrasyon pran nou, li ap kouri agoch adwat. Nou sipoze aprann bay nan mezon Senyè a pou ke travay la avanse vè lavan. Gen yon jèn fi, yon jèn gason, lidè a ka wè nesesite pou l ede l, men si l pa genyen, kòman l ap fè ede l? Byenke gen lidè yo, lè yo mèt genyen, zafè mouton pa zafè kabrit, yo pa wè, men malediksyon pou yo. Men m kwè lidè nou pa bò isit, se youn ki gen kè nan men, ki gen sansiblite pou l ede. Men pou ede, fòk yo genyen. Pou w ede yon moun fòk ou genyen pou w bay, si w pa genyen ou pap ka bay. Men nan bay la se e pa nenpòt lajan Bondye pran plezi ladan l. Se pa nenpòt lajan, e pa nenpòt sa ke w genyen w ap pote nan mezon Senyè a, Bondye pran plezi ladan l. Paske gen lajan ki fèt nan move kondisyon ou te mèt te pote ba li, Bondye pa resevwa l. Ou bay pou bay, men Bondye pa resevwa l. Premyèman pou bay pou Bondye resevwa l fòk kondisyon yo byen reyini. Pou bay pou Bondye resevwa l pou travay la byen mache a, paske gen yon moun ki ka vin, byen ke tout sa ki antre nan tanp Senyè a depi li mèt pa t bon, depi l antre nan mezon Senyè a li sanktifye. Men gen yon bagay ke ou pote bay Senyè a, il sifi ke ou menm an swa ou p ap viv mennen yon vi de sanktifikasyon, ou p ap ka beni. Ou ka bay pou bay, epi lè fini ou pa janm jwenn okenn gras. Paske il sifi ke w ap viv nan imoralite, w ap viv nan malpwòprete, w ap viv nan sa, w ap fè nan sa ki pa bon, ou mèt bay pou bay, anyen. Pa fè menm jan avèk le pèp Izrayèl nan Ezayi 59, ki pran dispozisyon, y ap priye, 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 epi yo konnen yo pa jwenn delivrans, epi lè poutan lè fin andedan kè yo plen mechanste, plen jalouzi, plen ipokrizi. E pa nan kondisyon sa pou bay pou beni. Avan pou bay pou beni an, ou sipoze lave kè w, lave panse w, etire tout jèm de egoyisite yo, tout sa ou konnen ki pa bon. Bondye pap dakò sa avèk yo, rejte yo premyeman e aprè vin bay nan mezon an epi wap ou gen pou beni. Depi se pwen sa kap touche legliz, legliz tèt yo toujou cho, legliz toujou gen pwoblèm, legliz toujou ap panse paske sa ki rele bay la li pa fasil. E si komite legliz la li menm an swa li òganize semèn aktivite sa, yo chwazi tèm sa menm jan pwofèt Aje t ap motive pèp Izrayèl pou yo te pote vin nan tanp Senyè a, paske gen anpil benediksyon ki genyen lè w bay, gen plis benediksyon pou moun k ap bay k ap resevwa. Ou lòske w ap bay, ou toujou anlè. Ou wè lè w di yon moun men 25 goud, li pase men l anba pou l pran l. Men ou menm k ap bay la, men w anlè. Toutotan w ap bay, w ap pwospere. Toutotan w ap bay, se konsa w ap pwospere. Men anpil pafwa, gen moun se sèl do men yo, ou pa janm wè do men yo, se pla men yo toujou wè. E pa konsa nou kòm kretyen ann chanje sistèm nan. Si gen de kretyen ki la ki te konsa, ki te gen yon kè wòch, yon kè fè ki te di pi mal pase konklèt, ann chanje sistèm nan. E si gen kretyen ki di pi mal pase yon balidja la, se sègèt oubyen poulidòl ou bezwen pou koupe l, ann chanje sistèm nan. Paske ou gen yon sali a sove, ou gen yon nanm a prepare, ou sipoze aprann bay pou kapab beni. Fò w gen lacharite lakay ou. Fò w gen lacharite, fò w gen gras. Dye se yon Dye ki gran. Dye gen kontwòl nou chak n ap fè la. Wi. Fò w aprann bay avèk tout kè w pou w beni. E sa, nan asanble kote ke mache, e m konn ap swiv avèk anpil atansyon. M ap travay kòm sekretè, kòm pòs sekretè nan legliz. Pa kote m mache, kote m pèsevere. Pafwa ou konn jwenn lèske w pase kaba devan moun ap pote bay, ou konn wè l ap ak di kout kanni. E m di a sa verite, depi se kòb kanni, kòb ki pa bon nou pote la, voye w jete, Bondye pa bezwen bagay kanni. Bondye pa bezwen bagay ize, Bondye pa bezwen bagay ke w pa bezwen. Ou sipoze pote bagay ki gen valè bay Bondye. E pa di kout kanni, sa Bondye pa fè kòb kanni. Pafwa kòb la rive lè fin kanni l wouj. Non. Pafwa nou bay se sa ke nou pa bezwen. Se sa ke lè fini nou voye rejte se sa ke nou bay Bondye wi. Bondye nap bay nan kondisyon sa wi. On Bondye ki antre men nan mond envizib la nou mete nou deyò wi. On Bondye lè nap dòmi satan te ap fè divès atak sou nou pou nou te ka koupe souf nou Bondye mete zanj li bò kote kabann nan pou pwoteje nou wi. On Bondye lè w sòti nan lari a Dominiken pa konn kondi machin yo kondi jan yo vle li te ka pase pran tout motosiklèt la Bondye ka pwoteje w wi. Bondye lè w sou andam nan lè fini nan 10 plant 15 plant ou sou flè andam lè fini va pote sou pye ou te ka sot tonbe je w te ka tou pete kou w tou kase wi. Bondye ap pote bagay ki pa bon ba li a wi. Aprann pote bagay ki presye bay Bondye. Paske si nap viv se gras ke Bondye fè nou. Si nap viv, kòman menm jan lè nap vin legliz la pi bèl ti rad ke nou genyen an, se menm ke nou mete sou nou. Ou pap wè yon moun a lè fini si gen 4 rad pou l mete sa ki pa bon pou l vin legliz. Ou pap wè sa jamè. Lap chache sa ki pi bèl la pou l abiye ton sou ton. Pou l vin legliz. Men kòman fè tou, lòske nou bezwen pote bay Senyè a, se ranyon an, degize a, ti pay monnen an, se yo pou nou pote. Se yo pou nou pote. A vle di, lespri bay la, kretyen pa ladan l. Epi nou bezwen so, nou bezwen rekonpans. Non. Bondye, kay Senyè a bezwen manje. Kay Senyè a nesesite lajan. Kay Senyè a nesesite pou ta gen yon ti chanm ki gen diri, ki gen pwa, ki gen lwil an rezèv. Lòske gon frè ki vini fè yon semèn, 2 semèn, li pa gen lakay li, epi pou pastè Gary pran yon ti foul, li di sè mwen, men sa, li pa sipoze fè l nan sans ipokrizi non, lè l gade vin pwa, diri, lwil pou l al manje. Si se kòb, men kòb. Se konsa legliz fonksyone. Legliz primitiv, nou konn ap toujou ap pale de legliz primitiv. Legliz primitiv se pa anyen yo te konn fè non. Yo vann tout sa ke yo genyen, epi lè fini yo mach, yo separe ba moun ki nan nesesite. Yo separe ba moun ki nan bezwen. Anpil pafwa, nou wè nesesite frè a, nou wè nesesite sè a, nou wè nesesite legliz la se vre, men kisa nou fè? Nou tiye je nou. Nou fè kòmsi ke nou pa wè. E m pral ba w yon ti istwa ki vrèman enpòtan. M gen yon frè e imigrasyon pran l. Imigrasyon pran l nan lezi kote m mache epi n ap pale, n ap pale, n ap fè maraton. Kòman pou m voye chache frè a pou l pa al Ayiti? Lòske frè, gon frè ap pale, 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 se li menm ki alatèt, pyonye a se li menm. Yo pran frè a, yo pran frè a, yo frè a, mezanmi men ki kote yo pran, ki kote yo pran. Epi mwen menm se yonn Bondye, nan fason, nan levanjil Bondye met nan mwen an, m pa wè lè pwoblèm nan parèt se priye pou m priye non, m wè si e menm si m gen nan pòch m foure men nan pòch. Se sa nou sipoze fè. Anpil pafwa lè nou wè pwoblèm nan se pa bèl konsèy, pa mo ankourajman sèlman, men si gen pou ka genyen men foure nan pòch, se foure men nan pòch. Paske gen pwoblèm se lajan k ap rezoud li. Gen pwoblèm se pa priye k ap rezoud, se lajan k ap rezoud pwoblèm sa. Epi lòske frè a li menm lè fini menm ki pi cho nan bann nan, l ap pale pale epi lè fini m pran telefòn, epi m pa moun ki fè twòp tan sou telefòn fasil, m toujou gen bagay m ap jere. Epi, lè m pran telefòn, m di, bon, jan sitiyasyon, nou pa ka kite frè a la Ayiti, si rive Ayiti l ap pi mal. M di, ok, nou bezwen 8000 pèso pou nou chache frè a. Premye moun ki te pi cho a, m pa janm tande l ankò plis frè a moute. Premye moun ki te pi cho a voye mesaj la, depi m pale avèk frè a, m di, konbyen w genyen? N ap fè yon maraton pou nou chache frè a, nou p ap kite l rive Ayiti. Frè a pa janm pale sou nan dosye ankò pou jis frè a moute. Legliz wi, sèvitè Bondye bib nan men. Sèvitè Bondye bib nan men. Se sa k fè anpil pafwa nou pran Bondye kòm yon jwèt, kòm yon ti poupée, men non! Men non. Ale di, lacharite a, nou sipoze genyen l kòm kretyen. Nou sipoze genyen l. E m kwè ke, byen ke ti anvlòp sa a, m wè sèvitè nan fè la, m panse ke l ka twò piti. Mwen menm m pran pa m nan pèsonèlman. M pran pa m nan avan. M pa konnen konbyen moun k ap avanse. Sekretè vin pran anvlòp la distribye l pou mwen. Paske si n ap preche bay, bay la sipoze nan nou. Vwala se sa lapawòl di. Sa w ap preche a, li sipoze nan ou premyeman. Si w ap preche lanmou, ou sipoze gen lanmou. Si w ap preche bay, ou sipoze gen yon kè pou bay an premyeman. E sa k fè anvlòp pa m nan, m pran l an premye. E lè nou pran l, pa pran l pou nou mete kòb vre Ayiti. Pa pran l, se pou nou mete kòb pou nou bay. Ok, ba moun yo anlè pou mwen. Pa pran se pou nou fè distribisyon an pou mwen silvouplè sèvant. Se pa pran pou nou pran lè fini pou mete l yon kote non. Se pran sa Bondye met beni nou mete ladan l. Paske pwochèn fwa lè nou tounen la nou sipoze jwenn seramik atè a la. Legliz pastè Gary bezwen kòb pou l kontribye avèk mesye komin pou yo achte seramik poze atè a. Lè n ap danse pou nou jwenn kote n ap danse. Lè gen vèy de nwi la, nou pa bezwen vin avèk dra. Nou ka vin avèk dra e paske sèmen ka osi an frèt, men pou nou jwenn kote pou nou lage kò nou atè a. Legliz la bezwen kòb pou nou avanse. Jodi, li lè li tan pou nou menm kòm sèvitè, sèvant Bondye yo, pou n aprann bay. Paske lòske w bay, gen anpil benediksyon ke w resevwa. Lòske w bay, Bondye pral beni w plis ke sa toujou. Si kò w se tanp kote Sentespri abite, ou pa ka kenbe kò w sal, epi ou sipoze kenbe tanp Senyè a pwòp. Nan Matye chapitre 25, e gen yon jenòm ki rankontre avèk Jezi. Li di, Mèt, Kisa pou m fè pou m sove, pou m gen lavi ki p ap janm fini an? Jezi di, Bon, poukisa w ap rele m bon? Se yon sèl Bondye ki bon. Li di, Obsève kòmandman yo. Li di, Wi, m obsève tout kòmandman yo. M pa fè adiltè, m pa nan vòlè, m renmen moun, m pa janm fè. Jezi Kri di l, Al vann tout sa w genyen, separe lajan bay pòv yo. Tounen vin jwenn mwen. Depi jènòm nan tande pawòl sa al vann tout sa w genyen, separe lajan bay pòv yo tounen vin swiv li. Jènòm nan gon tristès ki pran l nan yon ti moman. L ap mache dèyè, gad li vire devan Jezi Kris avèk yon tristès tèt atè. Li pa janm retounen. Sa vle di ke al vann sa w genyen li pa ladan l. Al vann tout sa ke w genyen an pou tounen vin jwenn Jezi a, li pa ladan l. Men li ka swiv kòmandman yo, li ka pa fè adiltè, li ka pa vòlè, men vann tout sa ke w genyen yo. Li pa ladan l. E nan Actes des Apôtres, mesye disip yo, kisa yo te konn fè? Yo met tèt yo ansanm tou lè jou. Y ap manje ansanm, y ap bwè ansanm, yo pataje pen an nan linyon, nan kominyon fratènèl bay tout moun. Pa gen divizyon, pa gen divèjans antre nou. E sa m pral di a la, w ap wè gen anpil nan nou ki chita la, li p ap manje nan men lòt. Li p ap manje lakay lòt. Poukisa? Si l al manje lakay frè l, konn gon ti manje, li pral di konsa li konn gade l. Kretyen legliz wi. Kretyen legliz ki nan kondisyon sa. Kretyen legliz ki nan kondisyon parèy konsa. Si frè m nan gon pwoblèm, m ba l 25 goud lè fini, anvan m nou se pa ansanm avè l lè fini pou m di m al repwoche l pou li. Non! Jezi Kris se pa sa l ap tann nan men nou kòm kretyen. E pa sa Bondye ap tann nan men nou. Lè w bay frè a, ou bay san enterè. Alelouya glwa mèsi senyè Jezi. Ou bay san enterè. Gen de frè ki bay yon sè yon bagay, e pa paske li bay pou l di gen charite non. Li bay se paske li konnen, li wè gon yon sijè ke pral ouvè pi devan, li wè sè a, e se manm legliz li ye, e ti tete l byen kanpe, li gen bèl fòm, l ap ba li, men se pa ba li l ap ba li non pou ki charite, li gon sijè ke l vle ouvè. Gen anpil moun ki bay se yon enterè ke l wè nan ou ke l ap ba w, e pa tout kè w l ap ba w vre. Gen moun k ap bay se pa pou di se bay li bay pou di se vle ba nou, li gon enterè ke l pral l ap pwofite pi devan. Pa bay pou di konsa kòman lefètke w konnen pwoblèm sèvant lan, Ou konnen ke l pa gen moun pou ede l. Ou konnen l pa gen mari. Ou konnen l pa gen moun pou ede l. Lefètke w ap mache, chak kou touche, ou pase bò kote l. O, lè fini, sè m, men sa m fè w kado, men sa m fè w kado. Pi devan pou w pral di sè m, ou konnen ou pa ka fè wout la pou kò w. E kisa Bondye di w? Ou pa janm gon. Non! Se pa sijè sa pou w ouvè ansanm avè l. Lè sa w ap achte l. E li menm ankò, si pa gen yon fòk lespri nan men l, piske l wè w gon kè sansib, ou toujou kwè a, Frè sa, m santi li ka ede m wi. Si m ouvri kè m ba li, li ka fè plis bagay. Men non, se yon bagay w ap chache. E kon sa w t ap chache a, ou move pase lyon. E pa sa Bondye ap tann nan men nou. Pa bay se pou enterè. Pa bay pou nou pa tankou ipokrit yo k ap bay lè fini pou yo di ke nou n ap pase pa nan. Men se bay pou Bondye pran plezi nan sa n ap bay la. Paske si nou bay se pou enterè, nou p ap jwenn okenn benediksyon ladan l. Ebyen se menm jan. Amen sèvitè. Wi. Manje ap dòmi lakay ou epi lè fini gen moun kap dòmi grangou. Manje ap dòmi gen moun kap dòmi grangou. Wi. Yon kout manje an kantite, konbyen chodyè moute epi gen yonn ki fè 2 3 jou li pa jwenn anyen menm. Legliz la ke nou ye. Men si tout fwa lè fini lè w gen ou konnen se sa nesesite pwoblèm li, li pa genyen. Si w te fè yo nan konplè w fè a, menm si l pa sifizan wi, pote de twa liv diri ba li, de twa foun spageti w achte a, lè fini ba l de kèk liv ladan l. L ap jwenn yon ti bagay pou l manje tou. L ap jwenn yon bagay pou l lè sa a Bondye wè ou gon kè imen, l ap toujou beni komès w ap fè a. E se menm jan pèp Izrayèl ap pran yon pakèt gwo jaden rezen, krikèt manje yo. Y ap pran yon pakèt gwo jaden ble. Yo pa ka, yo pa ka pwodui. Tout, tout redi y ap redi, y ap redi an ven. Tout sa ke y ap fè lè fini, anyen pa janm mache. E konbyen ou renmen lè fini, konbyen fwa ou gen yon kivèt nan tèt ou, tèt ou prèske dekale a yon kivèt. Konbyen poul ou achte, konbyen ti kabrit ou achte, ou pa janm wè sa ou reyalize. W ap travay san anyen. Men èske se beni ou pa t ka beni? Èske se beni ou pa ka beni lè w nan kondisyon sa? E paske sa pou pote bay Bondye a, ou pa pote l, Bondye kache fas li kontre ou. E nan le liv de la kreyasyon, nou pral wè kote nou jwenn anpil benefis nan bay la, lè w bay avèk tout kè, avèk byen lespri w byen dispoze. Kayen ansanm avèk Abèl, yonn se gadò, yonn se kiltivatè, epi yo chak yo pral ofri yon ofrann a Letènèl. Kayen pran ti ba ti bannann, ti bagay meprize yo, se yo menm li chwazi pou l ofri bay Bondye, yon Bondye ki fè l, ki ba w lavi, ki ba w souf de vi. E si w ta fèmen bouch ou, fèmen tou nen w pou 2 segond sèlman, 2, 3, 4 segond, èske w ka respire? Ou p ap kapab. Yon Bondye ki ba w oksijèn. Anpil pa frè menm jan anpil anpil pèsòn yo pa kwè nan egzistans li e paske yo di Bondye pa egziste paske yo pa ka wè l. Menm jan ou wè yon oksijèn w ap respire, èske w ka manyen oksijèn nan? Èske w ka wè l? Ou santi oksijèn nan. Enben se konsa Bondye egziste vizibleman pami nou. E lòske Kayen an swa li menm li pral ofri ofrann nan bay Bondye, bagay ki neglije yo se menm li chwazi pote nan tanp bay ofri bay Bondye. Epi Abèl li menm, li di non, pou sa Bondye fè pou mwen, m pa ka ofri nenpòt bagay bay bay Bondye. Epi lè fini pi bèl bèt li genyen an, li ofri l bay Bondye. Jalouzi pran Kayen. Lòske Bondye kòmanse beni Abèl, frè l, Bondye kòmanse beni l, Bondye kòmanse pase avè l, li arive tiye l. E lòske l tiye Abèl, san Abèl rive jis nan zòrèy Letènèl. E lòske Bondye rele Kayen, li mande, Kote frè ou, Abèl? Epi li di konsa, Èske w te ban m veye l pou ou? Ipokrizi, jalouzi rann Kayen ti pwòp frè l. Lefètke ofrann Abèl la agreyab a Letènèl. Anvlòp sa a nou pran an, e pa 25 goud ki kan nou pral met ladan yo. Nou pa ba obligasyon pou al mete lè pou al fè eksè. Men se pran l, se bay avèk tout kè w. Fè menm jan avèk Abèl. Fè menm jan avèk Abèl, bay avèk yon lespri byen dispoze, pa fè menm jan avèk Kayen. Paske il sifi ke se menm jan avèk Kayen, Bondye gen pou l rejte ofrann nan, li pap pran ladan l. Alèz w ap wè benediksyon ki genyen lòske w ap bay. E m konseye nou aswè a, byenke m santi m ta preche men lè a prale, m pa ka fè twòp dezòd. Legliz de Dye Inyon an Kris. Bndye gen yon plan sou lavi legliz la. E se menm jan sa nou ye kantik sa nou sou kè nou chalè. Si nou soufron sou latè nou règnerons avec lui dans les cieux. Menm ke nap soufri sou tè sa. M te konnen kote legliz la te ye lotbò a. Dominiken toujou ap ban nou pwoblèm, nou pa ka adore, nou pa ka louwe men Bondye met nou nan lwa. Nou ka ouvè bon siy yo, nou ka ouvè aparèy la. A 50 000 alè, 100 000 alè, p ap gen moun k ap ban nou pwoblèm. Men kote nou te pral, nou t ap soufri amèman. Men la, kote nou ye a, nou bezwen yon tanp ki nòmal. Nou bezwen yon tanp ki agreyab pou nou ka envite nenpòt atis. Lè nou gen yon gran konsè, pou nou wè l ap antre yon kote. Tòl sa, si se plafonnen nou ka plafonnen, plafonnen l. Sa nou wè nesesite ka fè, pa rete se pastè a sèlman k ap rete toujou avèk yon mikwo nan men l, komite legliz la pou wè nesesite legliz la, aprann bay avèk tout kè nou. Menm jan le pwofèt Aje, Bondye t ap pale ansanm avè l pou l te motive le pèp Izrayèl pou te kite kè wòch, kè di, peng sa, lespri pa renmen bay la, anben se konsa man legliz de Dye Union en Christ nan lè sa, Bondye itilize m nan plas pwofèt Aje kòm sèvitè l pou m pale avèk nou jodi a, pou nou pote vin nan tanp Senyè a, ke Bondye beni nou.